Bonjou, bonswa, kòman nou ye guys? Kòm nou kapab konstate, se menm mwen menm nan ki vini jodi a pou yon ti nouvo videyo. E mwen pa bliye pou m di 10 000 mèsi ansanm avèk tout, tout, tout moun ki deja abòne. E 10 000 mèsi ansanm avèk tout moun ki te la depi lontan. E m pa bliye pou m di mil, mil mèsi avèk Ladinlove 509 ki voye kèk fanmi l pou mwen. Guys, m pral fè yon prank, m pral prank yon moun la. L ap vini, li pa konn si se prank m pral prank li. Sa w fè la, Bèl G? Yè m di w konsa m ap vini nan pwogram nan ansanm avè w paske m konnen m pa t ap gen lòt Ayisyen, se mwen menm ansanm avè w avèk de medam yo sèlman. Sa w di, sa w di cheve long sou mwen la? Ou pa sonje sa w te di m? Ou te di m ke Rolanda p ap vini. Gad cheve long, gad dem nan fèm kwè. Ke ki bagay li fè w la? Lè fini talè a ankò cheve long vini ou gentan ap fè manti sou mwen ou di konsa o m sou moun. Kòman m sou moun nan? M te kole sou moun bò isi a? Ou te di m sa vre. Cheve long silvouplè pa mete m nan zen. Ou te di m sa, ou te di sa bèl. Kòman w ale? Ou pa ka ale? Kòman pou w ale a? Ki bagay pou w ale sa? Kòman yo planifye sou a? Kisa yo planifye sou a? Cheve long. Mèkredi a lè m t ale Salèm non te di m sa. Oh m sou moun. Kòman m sou moun nan? Sa sou moun. Oh bagay. Li vin di konsa. Ou pa hein. Non talè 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 cheve long. Ou pa lè m te vini m di Bèl G an paske w vini Rolanda vini. Cheve long mwen di sa. Oh m sou moun m gentan kole sou ou paske m pa la vòlè fè m sou moun nan. M pa di sa. Ou pa di sa. Ou di sa. Bèl G. Ou di sa Bèl G, ou di sa. Talè, èske se yon bagay nou planifye? Ah, yon bagay nou planifye, eh, yon bagay nou planifye, wi. Eh, eh. Ou di bagay la kounye a la w ap di konsa, bagay. Cheri, m pa di anyen. Cheri doudou, ou di. Ah, e sa fè talè, e sa fè talè, e sa fè talè a lè m rele w la la w ap fè stil la. Ah, se sa fè talè a lè m rele w la w ap fè stil la, ok. Kounye a m konprann talè lè m te rele w la e sa fè, ok. E sa fè talè lè m te rele w la ou t ap bagay la? Paske Gwen pa bay manti. M konprann ou. Wouyy tèt chaje. Bendy di li pa di sa. Ou resi sezi a, kisa w sezi a? Ou pa sezi vre m bay de ran dlo ap koule nan je w, e lè sa m t ap wè w sezi. An konsa te la? Gade mwen kwè nan Bèljik, m di si Bèljik p ap vini nan pwogram nan m p ap vini non. On pakèt moun ap di konsa oh gèlè m nan relasyon a Bèljik bagay si sela. E poutan Bèljik ap koupe do m dèyè do m wi. Oh gen moun ki pa sou serye la? Eh vre, gen moun ki pa sou serye la? Pitit ou kwè nan moun legliz? M sezi pitit, franchman m sezi. Kèlaj m di w Rolanda sou moun? Wi anpil. Ou di konsa o m sou moun. Serye kèlaj? Wi. M sezi. Pati kwè m pa kwè nan Bèljik non. M kwè nan Bèljik anpil wi. M di si Bèljik pap vin nan pwogram nan m pap vini. Lè fini ou pa t talè jan l banm yon malonèt tou. Wi oh. Lè m te legliz ou bliye sanble ou bliye Bèljik an pa w t ap di m sa wi. Lè m vin di sou lè pitit wa sa Bèljik di m. Yolanda. Kèlè pa renmen bay manti. Jan m kwè nan Bèljik sa mesye. Sa fè w di w pa kwè nan lòm. Pa kwè nan lòm non, si w kwè nan lòm w ap twonpe wi. Bon jan moun ap di Bendji saj. Pitit! Hey! Mwen menm, depi m fèt se sèl bagay m pa janm pran tan pou m fè, pale mal sou yon lòt. Pale moun mal. Ebyen mwen m resi pale mal sou mwen, sa vle di w pa vle wè m. Cheri, ou konn sa m di la? Depi m fèt se sèl bagay m pa ko janm fè. Ou pa vle wè m, e sa fè w fè sa. Ok, kòm ou deja kwè, m pa gen anyen pou m di w. Ou deja kwè kisa m pral di w ankò, kisa m pral di kòmsi m pral kanpe devan moun. Dja, nou kite sa, kite bagay sa. Bay vag. Prank nan bouda w.